Wi, pou reponn a kesyon sou lang nan nan peyi Etazini, donk konstitisyon an pa gen de lang, se yon sèl lang, lang ofisyèl la se anglè ke l ye. Apa de sa, nou konnen lemonn antye konsidere Etazini kòm sa yo rele yon popouri. An anglè se melting pot. Donk se yon peyi kote ou pral jwenn, ou pral rankontre moun ki soti nan tout peyi, kit yo se etidyan, kit yo se imigran ki debake Ozetazini. E lè w vwayaje anpil aletranje, tout moun, kèlkeswa klas sosyal yo, koulè yo, ras yo, ebyen, yo tout ta renmen vizite peyi sa a ki konsidere kòm pi gran peyi dan lemonn, peyi mèvèy, envansyon, lajan, bagay ekstraòdinè. Paske yo wè yon seri de fim pandan ke yo nan peyi pa yo. Donk, y ap reve pou yo ta vizite yon peyi konsa. E moun ki soti nan peyi pòv, yo wè se yon peyi opòtinite, se yon paradi sou latè. Men lang koneksyon an, se anglè ki nan konstitisyon an kòm lang ofisyèl peyi a. Donk, sa pa vle di ke yo gen prejije kont lòt lang. Okontrè, lefèt ke nou di se yon melting pot, nou jwenn moun ki sot a lang pa yo, sot plizyè kote, donk nou jwenn yo Ozetazini, espesyalman lè n pran yon eta tankou New York, oubyen la ville de New York, gen eta de New York, gen la ville de New York, donk la nou pral jwenn reprezantasyon tout nasyon nan lemonn, e sa k fè yo ba l ti non jwèt The Big Apple. Donk tout moun kapab pran yon moso nan gwo pòm sa. E reprezantasyon kilti, reprezantasyon lang. Donk nou jwenn tout bouyi nan gwo chodyè lakilti nan New York. Now, lè w al nan Midwest la, paske gen plizyè seksyon Ozetazini, donk moun yo diferan, paske se, ou p ap jwenn yon seri de imigran nan yon seri de zòn, tankou Midwest la, se blan w ap jwenn, endyen, pitit tè a ki la depi avan blan yo, ki nan zòn sa yo. Donk, anglè, se lang yo, byenke gen yon seri de lang endyen ki egziste toujou. Yo ekri ladan yo, pa egzanp, nan yon seri de zòn pou konsève kilti yo. Donk, nou wè sa Ozetazini. Men, lang ofisyèl la toujou rete anglè, lang ki konekte tout moun. Kounye a, lè n al nan eta de la Florid, pa egzanp, an tèm de statistik, ki valè gwoup etnik ki pale plis nan tèl lang? Nou wè, dapre resansman ki fèt nan eta de la Florid, ebyen, gen 3 lang majè. Byenke 3 lang majè sa yo, se anglè, espayòl avèk kreyòl ayisyen, yo pa nan konstitisyon ameriken an. Sètadi ke, ofisyèlman, lang eta de la Florid ki fè pati de Etazini, se lang anglè ke l ye. Men an tèm de statistik, pou yo rekonèt moun sa yo, ki trè trè enpòtan pou vot, pa egzanp, pou yon dal bagay, ebyen, lè w rive nan eta de la Florid, ou wè tout bagay yo, yo parèt an 3 lang. Bagay ki poste nan lari, bagay leta, yo parèt an anglè, an espayòl e an kreyòl. Donk, kounye a, sa kreye anpil travay pou Ayisyen ki reprezante nan tout nivo, kit se nan lekòl, kit tout bagay la, li sipoze tradui nan lang kreyòl tou, avèk panyòl yo. Donk, nou konnen istwa kiben yo, ki pa tèlman lwen avèk Miami, pa egzanp. Ebyen, anpil kiben ki kite k ap antre Ozetazini, se la ke yo debake. Donk, on dal pòs, on dal kiben e ameriken orijin kiben, yo nan politik, yo nan biznis, yo nan tout bagay nan eta de la Florid. Nou menm tou, lè nou gade reyalite a, New York tou, pa egzanp, nou wè gen bagay ki tradui an kreyòl, an espayòl, e lòt lang tou, paske nou gen yon fòt konsantrasyon ayisyen ki New York, depi lontan, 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 dè tan. Ou konprann? Donk, New York, vil de New York, eta Florid, pa egzanp, ki kote ki cho, ki a inèdtan 20 minit de Ayiti nan avyon, ebyen, nou wè kreyòl la, li menm menm, li jwe yon wòl pi enpòtan ki Ayiti. Paske imajine w nan peyi kote kreyòl la pale an Ayiti, ou pa gen piblisite ki poste ladan l, yon bagay ki trè trè enpòtan, epi w ap jwenn eta de la Florid, ou jwenn gwo pankat ki piblisite parèt an kreyòl ayisyen. Donk, sa vin kounye a ban nou, nou menm Ayisyen ki nan dyaspora, yon prestij kote etranje ki eta de la Florid, yo menm pou asire djòb yo, yo pa egare, yo kouri aprann sa k konn anglè deja, eben, yo kouri aprann espayòl avèk kreyòl ayisyen pou asire djòb yo, e nou jwenn sa nan tout nivo. Alepòk lè te gen edikasyon bileng, lè konsèvatè yo potko mete l nan referandòm pou yo retire l, konsèvatè ki pa reyèlman apresye imigran, men k ap itilize yo nan yon sans, yo pa gen pwoblèm ba yo ti kòb pou travay lakay yo, nan jaden yo, ebyen, yo fè tout fason pou yo te bani pwogram bileng yo, e sesi se yon reyalite plis de 20 tan de sa nan eta de Massachusetts, kote anpil Ayisyen ki t ap anseye, ebyen, ou te gen anpil staff ayisyen ki t ap anseye nan nivo bileng, nivo elemantè, nivo mwayen e o nivo high school. Konsèvatè yo kounye a, yo vini ap bay politik yo, yo di w se plis lajan k ap gaspiye nan moun sa yo, imigran sa yo ki soti lòt kote, paske eta de Massachusetts kote n ap viv, ou te gen 10 lang reprezante, 10 gwoup etnik, e bagay yo te tradui nan lang yo, lè te gen pwogram bileng nan eta de Massachusetts. Donk, referandòm nan vin pase a anviwon 70 pousan, ebyen, konsèvatè yo, yo menm, yo bani pwogram bileng yo, kote anpil Ayisyen pèdi travay yo, bagay ki te konn tradui de anglè a kreyòl, moun tradiktè sa yo pa fè lajan, e sesi fèt nan tout kote ki te gen pwogram bileng Ozetazini. Gen yon dezyèm lang, nou kapab di defakto, se Spanglish Ozetazini, an tèm de statistik ki valè moun ki pale espayòl. Donk, pa bliye ke eta tankou Kalifòni, Texas, Arizona, tout zòn sa yo, yo te fè pati de Meksik a yon sèten tan, avan ke, bon, lagè te vin fèt antre Meksik avè Etazini, pa egzanp, gen yon seri de lagè ki fèt. Nou te kapab di se yon seri de pretansyon pou yo te pran tè sa yo. Ou konprann? Donk, Meksiken sa yo, yo menm, yo gen yon istwa tou ke Espay te kolonize yo, ki enplante lang espayòl la la, byenke o Meksik nou pral jwenn yon dal lang endyen, pa egzanp, ki egziste jis jounen jodi a, lang aztèk, lang lòt gwoup etnik ki anndan Meksik, kote genyen ki pa menm pale panyòl menm, nan yon seri de endyen ki o Meksik, pa egzanp. Ou konprann? Donk, sètadi ke lè w gade istwa eta sa yo, Texas, Arizona, kote sa yo, Kalifòni, pa egzanp, ou konprann? Donk, ou wè Kalifòni, li menm, li fè fwontyè avè Meksik. Gen Baja California, tout yon gwo moso tè, pa egzanp, ki kole, ki Etazini, ki kole a Meksik. Ou konprann? E Rio Grande, gran rivyè Rio Grande, li fè fwontyè ant Meksik e Texas, kote anpil Ayisyen pase nan yon seksyon ladan pou antre Ozetazini resaman. Donk, tout pati sa yo a yon epòk, donk, yo te fè pati de Meksik, ou konprann? Donk, Ameriken vin anekse yo a Etazini, lè l fin fè lagè, paske lè w fin fè gè, pa egzanp, ou pèdi teritwa w, ebyen, peyi ki gaye lagè la, selon trete de pè, pa egzanp, ou pran teritwa l yo. Nou wè sa, kòman Etazini pran teritwa Espay te genyen. Aprè lagè ant Etazini e Espay, ki te dire sèlman 5 minit an 1898, kote Etazini, a yon sèl boulèt, li kraze pi gwo bato de gè Espay te genyen, ki te rele la Armada. Donk, trete de pè vin siyen, donk Etazini pran ansyen koloni Espay te gen alepòk, ki te Pòtoriko, Kiba, e lèzil de Filipin. Epi devan yo menm, yo vin pran endepandans yo nan men Etazini, men Pòtoriko toujou pa t pran endepandans li, donk li toujou rete yon sa yo rele yon Commonwealth asosye. Men tout Pòtoriken yo, yo menm yo gen nasyonalite ameriken. Donk, sètadi ke lè w pran tout kote sa yo, lèzil de Filipin, kote lang ofisyèl yo te espayòl, lè yo te anba Espay, pa egzanp. Donk, byenke yo vin anba dominasyon ameriken, ou wè tout non moun yo lòt bò, se non panyòl yo ye nan Filipin. Tal bagay, se non panyòl ke yo ye. Ou konprann? Donk, Pòtoriko toujou, gwoup ki te la k pale panyòl, yo toujou konsève lang yo, byenke yo vin fè pati de Etazini, yo anekse a Etazini kòm tèritwa, pa egzanp. Donk, Kiba vin pran endepandans li nan 20tyèm syèk la. Aprè sa tou, vin gen revolisyon kiben an, ki fèt an 1958, Castro e frè li. Bon, yo toujou kenbe espayòl yo, ki gen yon istwa avè Espay, peyi mè la. Epi tou zòn wès la, pa egzanp, lè n ap pale de wès, n ap pale de Kalifòni, Arizona e prèske Texas, pa egzanp, ki te fè pati de Meksik, ki te toujou pale espayòl. Donk, se la ou pral konprann pi dezyèm lang ki an tèm de valè moun ki pale l, ebyen, se espayòl. Non sèlman l gen yon istwa ladan l, men an tèm de statistik, kote moun sa yo orijin espayòl, yo rele yo Chicano, ou konprann, Ameriken ki orijin meksiken, Chicano, yo fèt la dè santèn dane. Yo pa nouvo. Donk, nou kapab di yo pami imigran, nou pa ka rele yo imigran paske yo fèt nan peyi a. Byenke ou pral gen imigran tou meksiken, sezonye pa egzanp, ki vin travay Ozetazini nan jaden, aprè yo fin travay, yo tounen lakay yo, oubyen yo fè yon kòb pandan yon sèten tan, pandan yo Kalifòni, Texas, kounye a y al fè biznis lakay yo nan yon sans. Donk, Meksik se yon kote ki cho. E Meksik tou, se youn nan twa peyi Amerik di Nò. So, gen Kanada, Etazini omilye, Meksik anba l. Donk, espayòl se yon lang ki trè, trè enpòtan nan sans sa, an tèm de ki valè moun ki pale l, moun ki soti ann Amerik di Sid, Amerik Santral e o Meksik ki antre Ozetazini. Yon Kiben, Pòtoriken, pa egzanp, ki fèt nan New York, ou konprann? Donk, gen dè milyon, milyon moun. Donk, se sa k fè, byenke espayòl pa ofisyèlman nan konstitisyon, men an tèm de statistik, se yon lang ki trè konsiderab, kote majorite, anpil, anpil, li vin an dezyèm pozisyon apre anglè Ozetazini. Donk, sa m ta konseye tout Ayisyen, se aprann espayòl rapid, si w ap viv Ozetazini, pou asire travay ou, non sèlman sa tou, avèk istwa ke nou genyen avèk Espay, Ayiti se premye koloni Espay gen an Amerik, tout yon istwa. Donk, nou gen tout bagay nou pou nou aprann espayòl. Ou konprann? Donk, pou nou an kontak avèk tout peyi la, Amerik Latin, nou gen yon istwa kolonizasyon an komen, tou sa. Espay te kolonize nou, nou menm nou se premye koloni espayòl, Hispaniola, ki vle di Petit Espagne. Donk, se istwa lang nan, nan sans, se sa, e sa ou kapab konprann mwen, kòman ke mwen pouse kat lang yo alafwa, plis kreyòl avè anglè, paske se yon reyalite li ye, nou trè an reta an tèm de metriz lang anglè pou nou ouvè kontak avèk entènasyonal la. Donk, nou bezwen yon pwogram bileng, kreyòl anglè 100% Ayiti. Ou konprann, apre sa pou nou aprann espayòl, paske espayòl la vin pi enpòtan an tèm de statistik ke fransè, byenke fransè a la, bon, se plis yon lang ekri Ayiti ke l ye. Donk, se pa yon lang pratik kote moun yo pale l menm jan yo pale l an Afrik. Paske lè w pran yon peyi afriken, pa egzanp, ou pran Senegal, Kot Divwa, ou konprann, ou dwa gen yon ventèn lang ki pale. Pandansetan, ou gen fransè kòm lang ofisyèl oubyen sa yo rele lang veyikilè. Donk, mwen menm, lefètke m konn sa depi lè m nan high school ameriken, hey, m gentan aprann espayòl rapid, rapid pou benefisye de avantaj mwen Ozetazini. Pafwa m mete se latino ke m ye, e se sa ke m ye. Istorikman palan, se latino ke m ye. Donk, m benefisye de sa an tèm de statistik kòm etidyan ki pase kòm latino pou m benefisye yon seri de bagay. Pase an di ke y ap pran statistik tan latino nan yon pwogram inivèsitè k ap jwenn bous. Lefètke mwen menm, mwen mete m se latino a, kounye a m benefisye de sa. E sa trè, trè enpòtan pou nou konnen. E enpòtans pou nou aprann espayòl rapid, rapid, si n ap viv Ozetazini kòm Ayisyen. Bon, pa kite kreyòl nou tonbe, paske gon dal avantaj tou avèk lè w pale anglè, espayòl ak kreyòl Ozetazini. Ou konprann? Okontrè, kreyòl la pi prestijye Ozetazini ke fransè.